Sa rele rakò kreyòl. Rakò kreyòl? Yeah, kreyòl, kreyòl n ap fè sou dife. Ban m non ankò. A dife kreyòl. Rakò kreyòl? Yeah, kreyòl. Pandan pasaj ekip Fabimaj Studio a nan twazyèm seksyon Boni, Milat, ki andedan komin Chadonyè, nou jwenn yon sitiyasyon ki rèd anpil. Popilasyon an k ap batay ak yon gwo pwoblèm dlo potab. Pi gwo koz lan se gwo chalè ak solèy k ap bat fò chak jou, sa ki rann tiyo yo vin sèk epi yo kase fasil anba tè a. Dlo a pa ka sikile pou rive nan kay yo. Peyizan yo nan konbit pou ranje sa yo kapab. Nou jwenn yon gwoup peyizan ki te rasanble epi k ap eseye repare sa yo kapab ak pwòp fòs yo. Men, travay sa a li depase yo paske yo pa gen bon zouti. Yo bezwen bon jan teknisyen pou ede yo. E fi nou ye, nou pa gen, nou menm, m pran yon so nan mòn sa a ki anba kanè tise anba, m pran yon so depi lè anba m vin nan dlo la. Paske nou pa gen kote pou n vin pran dlo a, e mesye Sentèlòm te fè tiyo a pou nou, pou tout granmoun ki pa ka al nan dlo pou pran ti gout dlo anba. Kounye a depi avan la tiyo a gen pwoblèm, mèt di w tout granmoun nan zòn nan pa bwè dlo. Se timoun yo ke n charye ti gout dlo, timoun yo pa menm ka moute la pou vin nan dlo a. Men nou mande sekou avè tiyo a pou yo swa pou yo repare l ban nou, pou nou mete nou pi ba toujou paske nou pa gen dlo. Moun yo mande pou espesyalis nan dlo a vin ede yo byen poze nouvo tiyo. Yo bezwen bon materyèl solid. Yo bezwen ranplase sa ki fin kase yo pou dlo a ka koule nòmalman. Pwoblèm nan se dlo a. Pwoblèm nan yon ti jan, nou bezwen lòt tiyo toujou. Pase lè w vin filme la pou wè, e lè w pran tiyo 3 ka sa, w ap desann avè l la, epi pou yon teknisyen vin mete l nan yon tiyo pous la. Ok, ou wè? Men ou wè, lè w vin gade pou wè la, epi lè w vin rive anba, vin tounen, li tounen vin konvèti l avèk yon lòt tiyo ki pi piti ke tiyo ka, yon ti demi ankò. Se sa k pwoblèm nan ki fè nou pa ka jwenn kantite dlo pou nou jwenn anba. Ok. Moun nan twazyèm seksyon Boni, sitou milat, lanse yon gwo kri nan kòlè ak kè sere. Mesaj m ap voye pou moun k ap jere pwoblèm dlo a, m ap di li pou li plis veyatif sou dlo a, paske se dlo se lavi, se avè l nou viv. Nou, tank li pi pwòp, li pi bon pou nou, sante nou ap rete pi nòmal. Ou konprann? E pou byen di w tou, se menm dlo sa k lan Chalmay la. Se menm li menm k al nan Chalmay la. Dlo sa k desann nan Chalmay la. Ok. San dlo, lavi a pa ka mache nan zòn nan. Yo mande otorite yo pou yo voye konkou byen rapid pou peyizan yo ka jwenn dlo pou yo bwè, fè manje ak lave kò yo. Kit ou moun lavil, kit ou moun nan mòn, nou tout se moun. An nou rive jwenn yo nan twazyèm seksyon Boni pou n pote sipò ba yo pou ke pwoblèm sa a li rezoud.